Ah, cheri, ann kite sa, banm fout ti kouchèt sou ou. Love. Love. Kelly! Kòman ye, kòman ye? Kòman w fè vini? Bon, m pa t konnen si w t ap vini non. Ban m chita, ban m fè yon ti chita. Oh, m pa t atann si, m pa t atann si, m pa t atann si m ap jwenn ou la tou non. M la, m ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou anyen menm menm. Oh. M pa renmen sa, sa w wè a pa bon. Non, kisa m wè? M pa wè anyen non. M pa wè anyen non. E, kòman, kòman sa ye? E, telefòn mwen te gen yon semèn li pa t bon. Kidonk, ou wè m te di nou konsa ke se yon mwa m pral fè, nou wè m vini la. Telefòn mwen pa t bon, se jodi a m tou pote ba bòs la pandan m ap vin la, epi pou l ranje pou mwen. Mwen wè nou t ap enjoy nou la. Mwen pou sa m fè w konfyans paske m konnen ke depi w ansanm avè mennaj mwen, e tankou e mwen menm, pa vre? Men a kondisyon m pa kwè anyen ki k ap deranje m pase antre nou. Non. Bon, m pa konnen. Non, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa. Ou te deyò lontan, an kite w frè m. Oh, ou gentan ale frè an? Fò w pale ak madanm ou monchè. Ah, men pa gen pwoblèm frè an. Mwen kontan wè w. Mwen menm tou. Ya, m ale cheri. Oh. Kòman sa ye? Di m sa k nouvo, di m sa k nouvo non. Anyen, ou te jis manke m sèlman. Men, m rele w m pa jwenn ou. M te la, m te la. E di m non, apre sa, diran tout semèn nan ou pa soti, ou pa kenn kote, ou pa fè pwomnad menm menm? Non, m pa soti non. Oh, Non. Gwochit pa vin wè w la souvan? Wi, li menm ki vin wè m, nou jwe, epi li ban m konsèy. Epi sa pase men m pa soti janm. Sa fè m plezi. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm. Kòman w ap bouje? Anfòm. Ou gentan voye ti sè w la andeyò, ti sè w la m konnen ki te la ansanm avè w la, ou voye andeyò? M voye. Cheri, ou te manke m. Ou te manke m tou, chouchou. Ou te manke m tou. E sa w regle lòt bò a? Tout bagay te fèt? Tout bagay, tout bagay, tout bagay te fèt gras a Dye. E kòman w reponn mwen konsa? M pa reponn ou okenn fason non, sèl sa w te manke m anpil. M kontan wè w jodi a wi. M pa vin pou rete, bon m te jis desann pou 1 pou 2 m vini la, m poko menm benyen menm. Apèn ou vini, ou wè m menm vini m pa vini ansanm avèk blank. Bon si toutfwa, si toutfwa, si toutfwa pa egzanp e ou pral, ou pral, ou pral met yon ti dlo nan douch la pou mwen pou m benyen la, li pa yon pwoblèm. Si toutfwa ou pa vle m benyen la tou, m pral lakay mwen. M ap kite w benyen la, m pral fè sa pou ou. Enben pa gen pwoblèm, ale al fè sa pou mwen. Daprè yo menm mwen pa okouran de anyen. M fè zanmi m nan konfyans, kounye a l ap di m anyen pa pase. Epi Sofia menm menm apèn li vini la li kouche sou nèg la. Tèlman sezi, li di sa m wè a e pa sa. Pou makak li pran m vre wi. Li pran m pou makak menm. Bon anfèt ok. Cheri ou gentan ou poko fini toujou? Non, m prèske fini. Ebyen dakò. M vrèman fatige, m ap fon ti repoze sou kanape a, apre sa, lè w fin mete dlo a, n a pale ok. Dakò cheri. Ouff! Mwen se ot. Mèsi. Nan. Se sa m pa k tann se a wi. Li pa la, li pa fèmen baryè a, kite l tou ouvri. Mwen kwè, pandan Kelly sot wè m ak Sofia sa la mesye, Kelly pa panse mal. Pa konn kilè nèg la te gentan vin lenbe la. Fuck. E m kòmanse bon jan renmen Sofia. Mesye, men kanmenm, misye fè m konfyans. Mèsi. Li gen dwa pa gen pwoblèm ansanm avè m. Men Sofia li menm se yon bèl timoun. M apresye anpil vre. Bon, Bòchit la wi paske m te kite pòt la tou ouvè men m vini li tou fèmen. M tèlman fatige, m tèlman kouri mache. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Sofia respekte men m renmen manzè tou. M renmen. Si ti dam sa ap domine m anpil vre. Mesye se menaj lan. Ki Sofia sa? Ki bagay Sofia sa w ap di m nan? Kote w te ye menm? Hum? Ou mete w byen talè, ou mete w byen bèl konsa, ti bout bagay byen kout, m vin la m pa wè w, baryè tou ouvri, kote w te ye? Ou vin la w pa wè m? Ou pa gen dwa pou poze m kesyon. Bon, w ap mache, si w te vle m rete chita lakay la, ou t ap gentan pou mwen. Sa ka rive m pa gentan an, men ou menm ki kote w soti, se sa m ap mande w. Poukisa kote m soti a? E ou menm kote w ap mache konsa? Ah, m pa oblije di w. Lè m vini ou pa konn mande m. Lè fini ankò ki afè de Sofia sa m anvi konn. Sofia? Di m kote w soti a, lè fini ou byen bèl bagay, ou konnen mwen m jalou. M jalou. Ou jalou? Wi, ti bout bagay byen kout sou ou. Ah, se sèl ou menm ki ka fè jalou? Pandan ou menm w ap plede mache m pa ka gen kontwòl ou. E ou k pa chwazi gen kontwòl mwen. Lè m ap soti ou pa di m ann soti ansanm. E pafwa e bagay m ay regle pou manman m. Bagay w regle pou manman w. Ou ap soti, maten midi swa w ap soti epi bagay w regle pou manman w. E ou kounye a di m kote w soti la, ou byen bèl, ti bout bagay byen kout sou ou. Dayè mwen m pa bezwen konnen w ap poze m kesyon pale m ki Sofia? M pa gen Sofia m t ap pale w de li cheri, antouka. TT, e vre wi, nou mache nan solèy la twòp wi. Lè pou nou te repoze vre wi men. Solèy la cho anpil. La pou nou te griye nan solèy sa la wi. Nou pa desann wè, depi maten tonton an nou pati men. Li te 50 goud sèlman wi. 50 goud wi nèg. Men achte 2 frèsko pou 6 dola. Wi, kounye a li rete 20 goud. Kounye a sa n ap fè ak 10 goud sa menm. Pa konnen, sa n ap fè ak li, pa konnen. Wè, sa fè 7 jou wi, tonton m pa janm manje. Li rete sèl bwè bay. Genlè se bagay m te di w la lòt jou a monchè k ap fè sa wi. Sa fè 7 jou wi menn, pa janm manje non. 7 jou wi. Syee. Bon m kanpe la, m tande w ap pale de yon sèten de Sofia. Kounye a w ap di m pa t ap pale de Sofia. Bon m di w m pa t ap pale de Sofia. Men konnen m te kanpe m t ap koute. Pa fè m sa oh. Bon, prefere m wè w pa bay sa vag tande. Pito m wè w bay vag. M tande w pale m de bagay Sofia. Bon men konnen m kanpe w ap pale de Sofia, ki Sofia ou pa gen tan pou w non Sofia, Sofia. Bay vag. Ay mwen m pa anvi pale de bagay sa yo la ankò. Ou pa anvi pale de bagay sa yo, mwen w ap pale m de Sofia, kòman w fè pa anvi pale de li la? M di w non, m pa t ap pale de Sofia anyen menm. Wap wè di m tap pale de Sofia, bay vag. Bay vag konsa? Bay istwa sa vag. Bay istwa a vag. Ou pa gen tan, wap mache, ou pa maten, midi, swa. Kounye a wap tande w vin chita wap pale de yon Sofia. Ou menm ki te soti ak ti bagay byen kout sa bay mwen. Se tou menm soti ak ti bagay ki kout. Ah. Bon, ou pa gen tan pou mwen, kòm fè pa soti a. Bay vag m di w, bay vag. Oh, e pa tonton m ka vin anba la? Ah, misye wi. Men misye vre. Depi maten li soti. Depi maten li soti wi, kounye a l ap vini. Kounye a l vini? L ap vini tou mòlòlò. Sa li t ap fè la? Sa li t ap fè la? Sa li t ap fè la? Depi maten li ban nou, li ban nou. Depi maten nèg la pati batay. Ba moun 50 goud pou moun manje. Bon nou te wè m te bay, nou te wè m te gen kòb, e nou pa se sèl 50 dola m te gen m ban nou 10 dola, 20 goud la, e 20, e n ap fè m depale. Antouka. M sot fache la menm. Si nou konn sa m sot wè la nap sezi. Kote w ale la? E m sot kote Sofia a, m fin benyen epi m pral lakay la. M pral chanje rad sou mwen epi m tou pase m wè nou chita la. E apre fresko sa nou bwè a nou te manje yon bagay ankò? Sa nou te gen kòb pou nou manje a? Nou te gen kòb. Ebyen ann ale ma voye n achte yon bagay pou n manje. Enben ann ale non. Sa ve. Nou apre sa konn sa w ap pale avè l tande papa. Yow Depi lè ou fin fè m sa Pou mwen pòt lanmou fè nwa FFP. Yow Tankou pye bwa ki pa gen fèy Dèfwa m vle dòmi m pa gen somèy Busta Charles Besa Baza Nou lage Ok. Men kote m kanmenm te dwe pale w men non Sofia ou pa vle di m ki Sofia. M di w non deja non. Ou di m non? Ebyen ok pa gen pwoblèm. Kòm m te prepare yon ti manje kite pou ou, èske w manje deja? M poko non cheri. Ebyen, m rantre wa vin manje. Pa gen pwoblèm. Ti rad sa yo mwen k pou retire yo sou ou wi. Ok. Yeah. Mesye. Pa janm manke kaka isi. Yow. Depi lè ou fin fè m sa, pou mwen pòt lanmou fè nwa. FFP. Yow! Tankou pye bwa ki pa gen fèy. Defwa m vle dòmi m pa gen somèy. Bastè Charles, Besa Baza, nou lage. Ok. Pouki ou fè mwen sa, jan m te kwè nan ou sa. Kounye ou ban m kout ba, san m pa fè sa k pa sa. Ou jis ban m li konsa, mwen pa merite sa. Mwen twouve sa biza, wi m twouve sa biza. Pouki ou fè mwen sa, jan m te kwè nan ou sa. Kounye ou ban m kout ba, san m pa fè sa k pa sa. Ou jis ban m li konsa, mwen pa merite sa. Mwen twouve sa biza, wi m twouve sa biza. Ou konnen m renmen w, bebe pouki ou fè m sa? Pou jan m te konn pran swen w, kounye a ou ban m kout ba. Alo? Wi cheri, kòman w ye la? Mwen trè byen wi, e ou menm? Ou konnen, mwen nan travay la cheri, nan travay la m ye wi. Men ou bezwen wè m. Enben pa gen pwoblèm non cheri, just tcheke m nan travay, tcheke m nan travay la. Wè, dakò. Enben ok, m ap tann ou, pa de pwoblèm. Tchaw. Bizou. Oh. Maestro, kòman sa ye? Sa k ap fèt la nèg pa m? Anfòm, anfòm. Sa k regle menm? Ah, ah, m gen koze pou m di w papa. Ah, e vre m wè w tcheke m la jodi a wi, sa k regle depi avè m wè m pa tande w, m pa wè w non menn. M ap travay. Bon, ou konnen n ap frape men n ap gad sa n ka fè. Monchè, yon bagay mwen genyen menn. Ah, tonton! Mwen m fè yon ti deplase la, men gade fim m tonton. Sa se neve w la t ap pale m nan? Wi, li menm. Anfòm piti? Anfòm baz? Ou pral gade fim ou? Ok, ou mèt al chita lòt bò. Wi, li menm, blan. Bon, al gade fim ou tonton. Ya, ou mèt al gade. Wè zanmi m. Ok. Ou konnen kisa m genyen la? Ou konnen etandone ke ou te di m konsa, pou m t al wè ti dam nan lakay li, pou m te fè l konnen ke m lenbe. Ya. Ou konnen lè m rive, m wè moun yo men dan la men, ti dam nan kouche sou zanmi m nan ki se Ròchid. Monchè m regrèt, ou wè m regrèt, m regrèt vrèman vre m t ale lòt bò a. Wi epi sa k dwòl la menn, ti dam nan kanpe i di m sa m rayi pa sa, tankou i pa konnen si m konnen yon bagay. Non, men nan sans sa, se la wi. Se la pou wè ke Toumanti li menm li pa janm fon. Se si pa janm gen yon bagay k ap pase pou l pa devwale. Men, m panse se pi gwo erè ou te ka fè, si toutfwa ou pa t ale. Donk, m pa kwè sa ou di m nan la tou li deranje w akoz ke w te gentan konnen. Se pa paske, se pa lè w al jwenn li kouche sou li a paske w wè y ap sot nan otèl, pou fè bagay ki pi grav. M panse se pa sa ki ta dwe deranje w paske ou te gentan wè le pire. M pat panse se ou k te ka fè m sa. Pou bèl panse mwen avè w konn fè sou kama. Di m èske ou bliye tout bèl pwomès ou te konn fè m. Nan nenpòt sa ki rive ou te di n ap rete fèm. Pouki m pa fè w anyen nan kè m ou mete chagren. Ou konn vi m p ap anyen depi ke w pa avèk mwen. Sa k fè m plis mal la pou ou m plis matirize e sa ka nòmal la. Ou ban m pou m rekonpanse. Mwen mache pasi pala tankou yon nèg tèt li pa la. Kout ba sa ou ban m la fè m tankou Kris la yo te kloure sou lakwa. Cheri si w gen konsyans w ap wè m pa merite. Oh, e pa kouzin mwen sa? Kouzin kòman w ye? Kijan w ye menm? Mezanmi kouzin byen gade wotè kouzin. Mwen menm se pi kout map pi kout epi gade koze. Kouzin, m wo menm mwen m pa konn sa k fè m ap konsa. Hey! Kouzin, e, ou pa antre machin nan, gen pakin anndan wi. Non kouz, m gon moun m pral la kote l, talè la m prale men m ap rantre wè nou avan, men kouz m gen bagay dèyè machin nan wi, ou konnen m pote bagay pou frè m, pou ou, pou Blangue. Enben antre non, antre non kouzin. Men kouz fò fon moun al pran bagay yo wi. Wi n ap gentan jere sa kouzin. Enben kouz, mezanmi! Gade kouzin! Mezanmi, mezanmi! Ou mèt mache devan kouzin. Hey! Monchè, jan sa ye la, m poko ap mete, m poko ap kite w konnen m konnen menm. M poko ap kite w sa. W ap swiv reyaksyon manzè toujou? Wi. Enben, se mwen menm se sa m ta sijere w. Paske nan sans sa la, moun nan li menm, Se jis se yon bagay ou pa ka konprann. Moun nan pase tout vi l l ap ba w manti, l ap ba w manti, l ap fè w kwè nan li, pandansetan li menm l ap trayi w. Ou imajine sa sa vle di? Ou imajine sa? Bon, yo, fon ti, ok. Mwen, jan m ka di w la, tout jounen w ap travay la, pa egzanp, m te mande w deja èske w gen mennaj? Ou pa t janm vle di m ni wi ni non. Monchè, jan bagay yo ye la, ou konnen sitiyasyon, bon, gade nan pwoblèm ou ye la menm. Kòmsi m ka di w, sa y ap bay pou fanm nan, se pa yon bagay m twò kwè ladan l, e fas avèk eksperyans ke m wè tou. Men ou konnen, pafwa tou gen bon grenn, ou konprann? Gen bon grenn. M gon ti bagay, m gon ti, eskize m. M gon ti zanmi wi baz. M gon ti zanmi. Okontrè talè a la l sot rele m la. Li gen pou l vin kote m la. Si l te gentan parèt, m ta tou montre w li menn. Oh, se vre? Ya, paske m p ap ba w manti, m kòmanse gen yon minimòm de konfyans nan ou. Jis m ba rezon pou m gen mennaj mwen, pou m pa montre w li baz ou konn bay yo menn. Men s on ti grenn vrèman, m p ap ba w manti, m p ap di w m kwè nan li a 100%, men konparabman avèk. Vini, genlè li menm sa wi papa. Oh, sa pa se vre. Cheri ou mèt antre, ou mèt vini wi. Zanmi, tèlman. Bon kouzin, chita non, chita non, men chita la. Chita la kouzin. Ou mèt chita. Mezanmi, oh, m sezi. Gade kòman kay la bèl. Ti mesye yo kenbe kay la byen fre wi. Wi kouzin. Mezanmi kouz, kote Kelly avèk Blonde? M pa ka tann non. Oh, apèn, apèn yo depase la wi, yo rive kote yon nèg k ap travay, bay, yo rive kote la. Apre yon ti tan y ap vini. Apre yon ti tan kouz. M fè yon ti tan. E ou menm kouz, kòman w ye menm? Ah, m byen, ou wè se ou m ap pi wo. Mezanmi m sezi wi kouz. Ou wè m ap wo, ou m wè se kout w ap kout. Hey, wè mesye ti manyen pou lekòl la, m konn kòman tout bagay pase. Wi. Lè se pa peyi lòk, se kowona. Ah. Ou konn chwazi. Ah, pase la non cheri, pase la, pase la. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou? Trè byen, chita non. Kounye a wi cheri m ap pale de ou la. E vre? Kisa w t ap di de mwen konsa la? Bon, ou konnen m gen yon patnè m, so m panse ou va rekonèt li. Se yon zanmi ke m rankontre dènyèman pandan ke m t ap fè yon ti mache anlè a, bagay sa yo. E se yon patnè m, m p ap ba w manti, m vin arive mare yon zanmitay avèk li, byen ke se apèn, men m te ka di w se yon zanmi ke m fè anpil konfyans, paske se yon nèg ki, kòmsi m pa ba w manti, m apresye anpil de tanperaman. So, m t ap pale l de ou, li t ap mande m si m pa gen mennaj, m ta di m gon ti grenn la, se yon bon bagay, erezman ou te nan wout, m te di si w parèt la m ap tou montre w li, donk. Non pa m se Cadet Kerly. Non pa m se Yulzina. Ok. Ya, se mennaj mwen, se zanmi m, ok? Zanmi m se mennaj mwen. Bon, se yon mennaj ki m p ap ba w manti, m p ap ba w manti, ou konn chwazi. Yeah man, ou konnen. Ah, ou pran wotè, ou pran wotè tay ou menn, dayè fanm nan, fanm nan bèl. Ou konn bay yo, monchè. M pa ka yon nèg lèd tankou m. Pou yon fanm lèd ankò menn. Ou konn bay yo menn. Kanmenm, ou konprann. Fòk omwen ou ka mache avè l, omwen ou ka fè valè tèt ou, ou konprann sa m vle di w? Se sa l ye wi. Apa sa cheri, sa k regle menm? Ah, m la, m poze, m ap panse avè w sèlman. Vrèman cheri, m konnen sa wi, sa fè m plezi, sa fè mwen menm tou, menm yon segond ou pa janm sòti nan lespri m. Ok, m swete sa. Wi, donk jan w wè m di w la, misye se zanmi m, m panse ke pwochèn fwa ou ta wè misye nan lari, konsidere l se bon zanmi m. Ebyen dakò. Ou menm tou zanmi pa m, lè w wè l nan lari, ou konnen se mennaj mwen menm. Se madanm mwen menm. Pa gen pwoblèm frè m. Yeah. Wi, aprè sa, nou p ap pran anyen la, nou p ap bwè anyen. W ap bwè la patnè m. Bon, mèt ban m yon ti bidon dlo, m pa, m pa, E ou menm cheri? Mwen menm tou. Ok. Kèt, m ta rele sèvez lan. Ebyen ale pito non cheri. Ok, ban m pase. W a prale, w a prale lwen la, anviwon konbyen de minit? Non, la wi, nan, nan, ba la, nan, la. M ap koute w. E tou dabò, m ka di w ke m renmen chwa ke MJ fè a, paske misye se yon nèg ki vrèman nan sans mwen, an se ki konsène depi m bezwen e konsèy, depi tankou m gen yon bagay ke m anvi pataje avè l, li toujou la pou mwen. Bon, m ta anvi konnen plis de ou, fon ti pale m de ou, paske mwen menm, e sa ap fè m plezi anpil. E ki kote moun, ki kote ou ye? Kote w ye? M se moun Okap. Okap? Yeah. Sa vle di MJ ay chache yon fanm jis Okap? Oh. Wè. Bon, sa fè m plezi anpil. E ou konnen m pa twò renmen jan ke ou t ap salye m talè a, fason ke ou te touche men m nan. Non, m jis pa renmen salitasyon sa. Sa pa fè m plezi ditou. Ah bon? Ou pa t renmen jan m te kenbe men w lan? Non, ditou. M wè si jan m ap gade w la, m wè s on bon jènjan ke w ye, ou kapab wè. Kisa? Pouki ou fè mwen sa, jan m te kwè nan ou sa. Kounye ou ban m kout ba, san m pa fè sa k pa sa. Ou jis ban m li konsa, mwen pa merite sa.